Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi nou, David. Sa fè lontan? Jodi a nou pral fè yon ti pale. Kòm toujou pou nou se sansibilize tout moun e bay kèk konsèy e vize espesyalman jenès nou an. Antanke jèn tou, e mwen panse sa enpòtan. Malgre laj ap mache men nou nan staf. Nou nan stad jenès la toujou. Nou pral pale sou lwazi jodi a. E lè nou pale de lwazi, tout moun wè plezi. Nou gen plezi tèt yo. Lè nou pale de lwazi, tout moun wè detant. Tout moun wè e kòman yo kapab enjoy yo. E pafwa se pa manti. E men konsèy nou gen jodi a se sou kesyon de lwazi sa ke nou pral, avan nou rive sou konsèy la, fòk nou di w ke chak moun gen tip de lwazi yo. Chak moun gen tip de lwazi yo. Chak moun gen fason ke yo detann yo. Chak moun gen fason ke yo enjoy yo, ou konprann? E chak moun gen fason yo viv de moman kote ke pou yo eseye detache yo de yon bagay ki te preokipe yo, nou konprann sans lwazi a. Chak moun gen fason yo kapab pran lwazi yo. E se sa k fè jodi a nou vin di chak grenn moun k ap koute nou oubyen k ap gade videyo sa jodi a, pou nou ba w konsèy sa. Piga w kite pyès moun enpoze w lwazi yo vle pou ou. Se pou kreye pwòp lwazi pa w selon pèsonalite w, selon pwojè ou genyen, selon sa ou menm ou vle pou vi pa w, selon karaktè w. Pa bliye lwazi a, pa bliye nou di lwazi a, chak moun gen tip de lwazi pa w. E pou mwen menm, pou mwen menm, lwazi a defini ki tip de moun ke w ye. Tip de lwazi ke ou fè, ou renmen defini ki tip de moun ke w ye, ki tip de pwojè ke w genyen. Ou nou konprann? Tip de lwazi ke w renmen defini ki tip de pwojè ke w genyen. E defini tou kòman demen w va ye. Se sa fè nou di w sa, piga w kite pyès moun. Pa kite okenn moun enpoze w lwazi yo vle pou ou. Ou konprann? Paske moun nan gen lwazi pa l. Nou di w chak moun gen fason yo detann yo. Si moun nan gen fason l detann li, li pa ka panse se konsa pou ou menm pou chwazi detann ou tou. Chak moun genyen tip de lwazi pa yo. Chak moun genyen pèsonalite pa w, anben lwazi a mache ak pèsonalite m. Lwazi pa m mache ak pèsonalite m. Ou gen dwa renmen yon tip de lwazi ke mwen menm mwen pa renmen. Ann pran egzanp tou senp, nou nan peryòd kanaval la pou Ayiti. Ou pa ka anpeche yon moun chita lakay li pa al nan kanaval. Konsa tou ou pa ka anpeche yon lòt moun pa al nan kanaval. Sa se konsa l pran lwazi l, sa se konsa li, se sa lwazi li. Men moun ki pral nan kanaval la, k pran plezi l nan kanaval la, pa ka fòse yon lòt pou di ann al nan kanaval non non. Ou konprann? Si w wè moun nan kanaval ap fèt, ou zanmi l depi lontan ou wè l pa janm al nan kanaval. Ou pa ka detounen l sou sa. Ou konprann? Ou pa ka detounen l sou sa. Se tip de lwazi pa l ke l genyen. Menm jan li gen dwa pral yon pwogram ki se lwazi pa li. Ou menm ou wè sa, se pa lwazi pa w, moun nan pa ka anpeche w ale tou. Ou konprann? Sa vle di, se pou nou respekte chak moun, respekte chak tip de lwazi yon moun kapab genyen. Petèt ke w gen dwa yon moun pral pran ti plezi li, pral pran plezi, pa plezi pa konn ti, ok? Pral pran plezi li. Sa k fè nou di, ankò yon ti parantèz tou piti, sa k fè nou di plezi pa konn ti, e se paske e tout sa ki gen konsekans, ki kapab pwovoke yon konsekans, ou pa ka kategorize l kòm ti. Ok? Paske nan plede, pou pale de lwazi, ou pale de plezi. Tout moun konnen ki sa ki kapab genyen nan sa, ok? E fòk nou toujou fè pridans nan sans sa. Dayè nou gen yon pwovèb lakay nou ki di aprè dans tanbou lou. Se pa tout fwa aprè dans tanbou lou non. Men se pou nou demontre w, se pou nou moutre w kòman pou nou fè pridans nan tip de lwazi nou yo, e pou nou konnen ke si nou chwazi fè lwazi, nou chwazi pran plezi, se pou nou konnen atann avèk kèk bagay ki kapab vini, paske nou konnen sistèm nou. Vre nou konnen sistèm nan, ok? Sa vle di, si nou kite se moun k ap dikte nou lwazi nou, si nou kite se moun k ap enpoze nou pwòp lwazi ke yo genyen pou nou, k ap dikte nou pwòp lwazi yo gen pou nou, an verite nou gen pou n mouri debou. Ou konn poukisa n ap mouri debou? Ann pran egzanp tou senp. E vwala ke ou pa t gen pwojè pou te soti al nan on tip de plezi oubyen de lwazi. Se pa t sa k te nan ajenda w, se pa, dayè li pa menm matche ak pèsonalite w. Konprann? Li pa menm matche ak pèsonalite w. Kounye a la ou chwazi ale vre. Epi lè w rive, sa w t ap atann nan kanmenm li p ap janm sa. Epi gen de bagay ki vin prezante devan w, gen de sitiyasyon ki vin prezante devan w, epi ki pa t menm sanble avè w menm, ki pa t menm ou menm menm. Ou konprann? Pa bliye gon pwovèb ki di, tout sa k sanble rasanble. Tout sa k sanble rasanble. Sa vle di, gon kote ou wè w chita, si w wè w vire tèt ou, ou wè pa gon tip de moun ki sanble avè w, ki chita menm kote avè w. Lè m di sanble a pa vle di sou vizaj, bagay, non, non. Se yon kesyon de mantalite e mindset, se yon kesyon de e ki tip de pwojè, e ki sijè komen ke nou genyen, nou kapab brase lide ansanm. Depi w chita yon kote ou pa ka jwenn sa, monchè konn sa pa anviwònman w la, pa anviwònman w la, pa la w, tankou nou konn di. Ou konprann? Sa vle di se nan sans sa nou di ke ou gen pou mouri debou si w kite se moun k ap enpoze w lwazi w. Paske menm lè w ap fè lwazi pa w la, wè lè w ap fè lwazi w la, w ap fè l yon kote lè w rive menm si ke se lwazi ke nou genyen n ap fè ansanm, w ap wè pèsonalite yo matche tout moun ki chita bò kote nou yo, w ap wè nou genyen se, nou pa di nou, nou p ap di nou se menm moun non, men nou kapab de detann nou pandan n ap pale sou kèk sijè, menm si se sijè de detant ke yo ye, men de sijè ki komen, de sijè kote ke nou youn kapab brase lide ansanm avèk lòt kote nou kab jwenn de teren dantant, paske nou konnen nou fè pati de menm moud nan yon sans. Lè n di menm moud la, pa bliye nou pa la pou n, e pa pou diskriminasyon nou di sa. Lè n pale de menm moud, sa vle di nou gen menm pwojè, nou gen menm vizyon. E se la nou pale de menm moud la. Menm mindset. Ok? Menm mindset, menm pwojè, menm vizyon. E la nou pale de menm moun kòmsi de sa k sanble, tout sa k sanble rasanble a, ok? Menm vizyon. Mwen gen menm vizyon, m ap toujou renmen pou m jwenn yon moun ki gen menm vizyon avè m. M ap toujou jwenn yon renmen pou m ap brase lide avèk yon moun ki gen menm mindset avè m. Ok? Si m gen yon pwojè m bezwen reyisi, pa egzanp nan biznis, tip de biznis mwen bezwen reyalize a, si m pa chèche antouraj ki gen konesans nan sa, ki konn reflechi, ki gen vizyon sou sa, enben m p ap avanse nan tip de biznis sa, ok? Se sa k fè nou di, se sa, tout sa k sanble, e w ap toujou jwenn yo rasanble, ok? E ou konn yon bagay, lè jou w tande yon moun ap di w toutan, ou wè nèg sa a, oubyen ou wè fanm sa a, fanm sa a oubyen nèg sa a, e pa moun ki janm pran plezi l. Depi w tande yon moun di w sa, ou mèt konnen se yon moun, konn se yon moun ki pa sou menm chemen avè w, ki pa gen menm vizyon avè w. Paske pa gen, an reyalite, pa gen moun ki pa pran plezi, pa gen moun ki pa pran ti lwazi yo. Ok? Gen moun se yon senp mache, vizite lanati, se yon senp, li gen dwa fò di mache a pye epi li rive kote zwazo ap chante, kote pye bwa, kòmsi li jwenn bèl frechè epi li jwenn, ou wè sa m di la? Gen moun sa sèlman kapab lwazi. Gen moun ki gen dwa al vizite la, kouran dlo, al vizite larivyè. Gen moun tou se yon pwogram lanmè ki gen dwa lwazi. Gen moun tou gen dwa se yon konsè ki gen dwa lwazi. Gen moun se kanaval ak lwazi, se pwogram DJ bagay sa ki lwazi. Chak moun gen tip de lwazi yo. Ok? Chak moun gen tip de lwazi. Sa vle, e moun sa si w wè li di ke, a entèl, wè fanm sa, wè nèg sa, monchè, moun sa pa ban plezi, konnen nou pa sou menm chemen, ok? Se pou nou chanje anviwònman. Sa vle di, si m repere yon moun ki di m sa, touswit m ap tou chanje anviwònman, m ap wè la pa la m. M ap wè, m pa sanble moun sa, m pa ka rasanble avè l, ok? M pa ka rasanble avè l. M pa konn si nou wè, m pa konn si nou konprann, ok? E, tankou nou di, tout moun gen plezi yo, tout moun gen tip de plezi yo. E tout moun nan moman lavi, e m p ap di tou, ou wè gen yon fason pou yo pran lwazi yo, paske m pa menm bezwen di sa, paske tout moun nou di gen yon fason ke yo enjoy yo, ok, ke yo pran plezi yo, ke yo fè tèt yo plezi, ann di l konsa. Ok, men se pa yon moun ki pou ap enpoze w lwazi pa l. Ok? Fòk, sa se yon mank de matirite ke l ye. Pa egzanp, ann di nou di sa. Kite yon moun enpoze w lwazi pa l, se yon mank de matirite ke l ye. E sa menm konn pwovoke lanmò. Nou pa pwofèt de malè, nou pa pwofèt de malè non. Men nou souvan tande istwa sa yo, de moun ki pa t fè pwogram pou tèl bagay epi yon moun vini l di ann al tèl kote. Se pa yon kote moun nan t abitye ale epi ale l ale a tou fò w tande l pa tounen. Ou konprann? Sa vle di se pou nou pran prekosyon. Ok? Si ke ou kapab toujou viktim, ann di w egzanp, nou pa pwofèt de malè non, ou kapab toujou rive ke ou viktim nan yon sans, nan yon sans, ok? Men bat pou se pa yon moun ki fòse w fè yon bagay ke w pa t renmen fè pandan w viktim ladan l, ok? Fòk nou pran prekosyon nan sans sa. Pa bliye chak tip de lwazi gen tip de moun yo, ok? Chak tip de lwazi gen tip de moun yo. Epi se apati de la epi se apati de la ke ou pral wè ki tip de avni ke w genyen tou. Ki tip de avni ke w genyen, ou pral wè se apati de tip de lwazi e apati de, kòman nou wè sa? Se a chak kilè, a chak kilè ou wè ke ou anvi fè, ou anvi pran plezi w. Ok? Kòman m ta kapab di sa? E èske m ta ka di entèval de tan? Oubyen, kòman m ta ka di sa? Ok? Chak tip de lwazi gen tip de moun yo. Ok? Pa egzanp, lwazi se youn nan bagay ki pèmèt ou konnen ki tip de pèsonalite yon moun ye. Ok? Ki pèsonalite yon moun. Ok? Sa se si ke ou met tèt ou an plas, m pa di se pa, e pa jije ou pa jije yon moun jis paske ou wè l nan tèl, nan tèl, nan tèl kote oubyen ou wè l tèl kote ou bagay. Non, e pa nan sans sa nou vle di. Yon moun gen dwa chwazi fè yon tip de lwazi jodi a, men li pa pran l kòm yon bagay li fè chak wikenn oubyen chak pandan l gon ti tan vid. Bon, gen moun menm lwazi se travay yo. Fò, bon, m pap menm rele sa lwazi, fò nou ouvè ti parantèz la. Yon moun chak jou k leve li wè se pwogram, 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 sa se yon moun ki gon maladi e ke nou pa ka konn ki maladi ke li ye, paske se yon moun ki gon pwoblèm. Paske vi sa, jounen jodi a, sitou nou menm Ayisyen, nou dwe reveye nou pou nou mete chak bagay nan lè yo, chak bagay nan plas yo. Nou dwe nou rive nan yon moman pou nou kapab divize tan nou yo. Lè nou di divize tan nou yo, pou nou di, si m gen 24 èdtan nan yon jounen, pou m di chak èdtan, men sa ke m ap fè ladan l. Se pa rete pran tout 24 èdtan mwen epuize nan fè de bagay ki p ap rapòte m anyen. Ok? Pase pa bliye yon lwazi pa yon envestisman. Lwazi pa envestisman, lwazi se depans ke l ye. Ok? Li pa sèlman depans lajan, li depans an enèji, e li depans an tan. E pa bliye nan tout bagay, tan an se li ki pi chè. Tan an se li ki koute pi chè. Si nou pa t konn sa, jodi a m di nou sa. Paske si w pèdi 50 000 goud, ou ka rekipere 50 000 goud la si w travay. Ok? Si w pèdi enèji, ou kapab rekipere enèji a si w wè ou konsome bagay pou rekipere enèji a. Ok? Men si w wè w pèdi tan, ou pa gen dwa janm rekipere tan w pèdi a. Ok? Ou pa gen dwa janm rekipere tan w pèdi a. Ann pran egzanp tou senp. Ane 2025 lan sot pase a, ki sot pase a, si w wè w te pèdi 50 jou, ou pèdi 50 jou, ki egal a 50 fwa 24 è. Ok? Ou pèdi 50 jou nan ane 2025 ki sot pase a, ou pa gen dwa janm rekipere 50 jou sa ankò. Pa bliye tan, se ladan ou fè tout sa ke w dwe fè. Si w pa gen tan, ou p ap ka fè anyen. Sa vle di tan se pa yon bagay ke w ka rekipere. Ou pèdi lajan, w ap rekipere l, nou sot di sa. Ou pèdi enèji, w ap rekipere l. Ou pèdi yon travay, w ap rekipere l. Ou pèdi yon zanmi, ou kapab rekipere yon zanmi. Ok? Men tan w, tan ke w wè w pèdi a, ou pa gen dwa janm rekipere l. E ou pa gen dwa, menm, e yo pa, ou konn sa k pi dwòl la, ou pa ka achte tan. Ou pa ka achte tan, ok? Sa vle di se pou nou chèche fè zanmi, ok? E avèk zanmi sa a, ke nou pa pè pou nou moutre moun nan men ki moun ke nou ye. Si w avèk yon zanmi, w ap kache l men ki moun ke w ye. Ou pè de moutre men ki tip de lwazi ke w renmen. Ou pè de moutre men ki tip de moun ke w ye, men sa w renmen, men sa w pa renmen. Moun sa pa ka zanmi w, oubyen li kapab yon zanmi elwanye. Men sa yon zanmi pwòch li p ap kapab. W ap chèche fè yon zanmi kote ke nou kapab chita pou n diskite sou de sijè, de pwojè, de vizyon ke nou genyen ansanm. Oke? Oke? Nou kapab di nou pataje de moman lwazi ansanm. Oke? Evite moun k ap repwoche w toutan paske w pa janm fè menm wout avè yo. Lè n di menm wout la, oke? Si moun nan di w ann al tèl kote, e depi w wè moun nan vire tounen nan pwòp foub ou al tèl kote, ou pa janm anvi ale, lè m di w pa janm anvi ale a, ou pa janm ou wè enterè w pou al tèl kote sa. Sa se, tout sa, se konsa pou defini anviwònman w. Oke? Lè w nan yon anviwònman ou wè pa gen sant denterè yo pa menm, men fòk ou fè atansyon. Oke, fè atansyon. Nou pa di w pou pa pwogrese nan devlopman pèsonèl ou, pou pa pwogrese nan devlopman sosyal ou avèk lòt moun. Okontrè, okontrè, sa nou vle fè w santi, devlopman pèsonèl ou, lè w devlope ladan l, ebyen, ou pral wè nan sosyete a ki tip de moun ke w kapab frekante pa rapò avèk vizyon w, pa rapò avèk pwojè ke w genyen. Oke? Paske pa bliye nou nan yon peyi ki an kriz ke nou bezwen sove. Si nou bezwen sove l, fòk nou kapab nan vizyon ke nou genyen yo, de vizyon ki kapab chanje peyi a demen, jodi a, e ki kapab chanje l demen, ki kapab konstwi eritaj avèk vizyon sa yo, avèk pwojè sa yo, se de pwojè ki kapab konstwi eritaj. Men lè w pran yon moun ki swadizan zanmi w epi k ap dekouraje w, k ap fè w fè bak sou vizyon sa yo, sou pwojè sa yo, ebyen non sèlman ou fè tèt ou mal, ou fè peyi a mal, menm moun sa a k ap dekouraje w la, ou fè l mal tou, paske moun sa a, lè peyi a chanje, l ap bon pou li tou. Lè peyi a chanje, l ap bon pou chak grenn moun. E chak grenn moun genyen wòch pa yo pou yo poze nan fondasyon peyi a. Paske peyi a bezwen nou tout. Oke? Sa vle di pi gwo kite kèlkeswa anviwònman kote w ye a, pou kite kèlkeswa moun ap vin enpoze w lwazi yo, pou fè w chanje de vizyon ke w te genyen, de vizyon nou di ke ki kapab itil ni ou menm, ni nou tout nan peyi a, ki kapab itil nou ni jodi a, ni demen. Oke? Men nou vle pou nou kapab chèche anviwònman ki kapab ede w pèse, ede w avanse, ede w pou kapab ede w reyalize pwojè. Menm si se yon senp ankourajman moun nan ba w, menm si se yon konsèy moun nan ba w, menm si l ap pataje vizyon pa l ke l te genyen petèt komen avè w, men ou chèche yon kote kote ke nou kapab di pou nou rasanble paske nou sanble. E se lè sa a nou kapab di n ap gen yon demen miyò. Lè sa a nou kapab di n ap gen yon anviwònman kote ke nou youn pa pè lòt. Nou youn pa pè lòt. Oke, nou youn pa pè lòt. E lè sa a nou kapab di gen espwa pou nou konstwi yon eritaj pou nou kite pou peyi sa a ka pran souf. Oke? Ale, tchaw. Nou kontan fè ti pale sa a.